Moun ki t ap tann vokal Asibyad la, men Asibyad la, Asibyad la fini. Ann al tande Asibyad la avè m. Lama! Oh, ki moun sa gason m? Baba e mwen wi. Oh, gason Asibyad, sa w vin chache gason m? Baba, moun yo k ap di m mouri, m vin gade m wè si m mouri vre. Anben gason m, nou pral gade sa pou ou, nou pral rale dyab la. Depi nou rele dyab la, se dyab la k ap ka ba w eksplikasyon. Kote ti gason an? Men mwen wi papa! Gade, mete tout bagay pou nou, nou pral rele lwa pou gason Asibyad. Se gason lakou a, lontan l te konn pase nan lakou a, men kounye a nou pa tande l ankò. Nou pral rele dyab la gason Asibyad, se li k pral di nou sa k pase. Men nou pa wè w lontan vre non, depi kilè w pa la? Papa, e pa la m pa la non papa, m te lòt bò. Kounye a la moun TikTok ap di sa m mouri, m vin gade pou m wè. Anben gason m nou pral travay, se nou k pral konnen. Se dyab la k pral deside. Nou konn depi nou travay. Ban m rele lwa pou ou. Nou rele o non di Pè, o non di Fis, nou rele tout sa n pa wè yo gason lakou pou mèt Lik, ba papa Lik, ba Goulik, ba papa se ou k konn fè travay la. De gason ke. Sa k ap rele m pa bò isi? Ah papa, papa e mwen wi, mwen gason Asibyad. Eh gason Asibyad, nou gen lontan n pa wè w nan lakou a gason Asibyad. Nan ki moman k mennen w la gason, sa fè lontan n pa kwaze gason m nan depi lè w te fin pran bèf moun yo gason m avè w kite kay la w pa janm vini gason m, gason bosou gason lakou, gason lakou, gason lakou pa konn bay vag. Ah papa, papa m la wi, m la, m la, m la m kache papa. Anben gason m nou pral travay pou ou, nou pral rele gwo lwa dyab la pou ou nan bitasyon lakou gason m nan. Ou konnen depi se ou k rele gason, nou pa ka pa reponn gason. Kisa w bezwen gason m? Sa se pran w bezwen oubyen pran brik oubyen pran bwa al nan gang? Pale avè m gason m, pale avè m avan dyab la ale gason m. Papa, m pa bezwen pran non. Bwat bitasyon m gason m, mwen sou la, sou la, sou pa la, sou pa la, konnen sa k pa la, pa konnen sa k la, pa konnen sa k pa la ka wè l. An nou gade sa k ap pase nan bitasyon gason m. M pral espedye.